Mezanmi, m voye kòb la ba ou pou kat memwa wi. Ou di m ap jwenn yon 8 jiga? Yes frè m. Fè yon folder mizik evanjelik mwen epi apre sa mete varyete. Men m ap ba w kèk mizik men m pa sonje tit yo non, m konnen w konn mizik byen w ap wè kiyès m ap pale w. Gon Arly Larivière m renmen m bezwen l ladan l. M pa sonje tit la, m ap ba w kòman l kòmanse. Li di, Lè m konsidere kijan m t on enbesil. Ok, ou gentan wè ki mizik? Mete sa mwen tou. M genyen on chante m kwè Alan Cavé chante Zen. M pa sonje tit la non. Li di, Cheri pran m pa do. M vle sa a ladann. Èske w gen mizik amerikèn? Ok, gen yon Jennifer Lopez chante. M sonje jan l kòmanse. Na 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 e e e yon bagay konsa. Men pati kote l chante an kreyòl la m renmen. Vèsyon kote l chante an kreyòl. Kote l di nan mitan an. M ap vin pou ou, m ap vin sou ou bebe sa m vle l. Gon dam m kwè, m pa konn si e fransèz li ye non, m pa konn si Amel Brant, Amel Bent. Ok, m kwè mizik pa l la rele De pye leve. Enhen, li chante an kreyòl ladann wi. Si m te mari w, mwen kwè sa m ta fè w. Ok, sa a m vle l. Ok, dènye sa m ap mande w s on, m kwè misye s on Jamayiken wi. Li gon kote li chante an kreyòl. Ya, mizik la di, Fanm pa bay, fanm pa bay, si fanm te bay, mwen t ap gran nèg deja. M vle sa ladann. Apre sa, mete tout lòt mizik tèt ou konnen m ap vin fè kè m kontan frè m. M voye kòb la pou ou deja.